antye, byenvini! Ou sou Stephen 509, enfòmasyon lokal kou entènasyonal, se la w ap konn tout bagay. Nou se de je w, de zòrèy ou byen kage, nou pral ba w enfòmasyon, ba w enfòmasyon. Nan tribin Nasyonzini, zen pete, medam, mesye, jodi an, nou genyen premye minis peyi Dayiti an, Doktè Ariel Henry, ki mande ankadreman, ki mande asistans pou mennen yon bon ankèt sou lanmò prezidan Jovenel Moïse. Prezidan Repiblik Dominiken an li menm, se pa kesyon Jovenel Moïse ki enterese l paske l wè sa p ap mache. Li mande ak Nasyonzini sipò rapid pou ke yo menm yo kapab al pote yon solisyon nan peyi Dayiti, paske sa k ap pase nan peyi Dayiti a vrèman enkyete yo. Wi, sekirite a li vrèman pa stab, se ensekirite ebyen, mesye André Michel, mèt André Michel, li menm li bay pwopozisyon pa l, se revoke aktyèl DG PNH la. Jij Garry Orélien li menm, bò kote pa l avèk chèf pakè tribinal sivil premye enstans Pòtoprens lan, Frantz Louis Juste, yo te mennen yon ti ankèt nan anviwon bò kay prezidan Jovenel Moïse lan, yon ankèt, yon fason pou yo te kapab konnen kisa vwazinaj yo panse bò kote pa yo. Se ansanm de enfòmasyon sa yo nou pral taye banda e nou pral pote plis detay pou ou. Rete la, n ap tounen kanmenm. Men konpè, ou pa tande koze. Makomè, se pa ti eskonbrit non. Lamitye, byenvini! Ou sou Stephen 509, enfòmasyon lokal kou entènasyonal, se la w ap konn tout bagay. Nou se de je w, de zòrèy ou byen kage, nou pral ba w enfòmasyon, ba w enfòmasyon. Mèsi paske ou konekte zanmi m, jan ke nou sot anonse li, Premye minis Ariel Henry mande yon bon jan asistans nan kad ankèt pou lanmò prezidan Jovenel Moïse lan. Prezidan Repiblik Dominikèn nan li menm, se pa sa ki enterese l paske l konnen ke mesye yo p ap regle anyen serye. Ann tande medam mesye. Les images du traitement réservé à plusieurs de mes compatriotes à la frontière entre le Mexique et les États-Unis ont choqué plus d'un. Complices et les commanditaires de ce crime odieux. La posibilidad de que la situación haitiana pueda desbordar, la posibilidad de que la situación haitiana pueda desbordar. Ensekirite a ap vale tèren anndan peyi Dayiti, solisyon an selon Mèt André Michel se ta va dechouke aktyèl DG PNH la, Léon Charles. Sa fè un bon bout de temps depuis qu'il dirige l'institution policière, il a totalement failli. Il n'a pas pu mettre de l'ordre dans la cité. Il n'a pas pu protéger les citoyens. D'ailleurs, menm Jovenel Moïse, li pa t ka pwoteje. Et depi lè sa, en principe, il aurait dû donner sa démission. Parce que un chef de la police qui n'arrive pas à protéger le président, même s'il est un président de facto, c'est un chef de la police qui ne peut protéger personne. Si Léon Charles pa t ka pwoteje Jovenel Moïse, e pa mwen menm avèk ou li pral pwoteje. Bref, il faut des changements au niveau du leadership de la police nationale d'Haïti et monsieur Ariel Henry, Premier ministre, doit assumer ses responsabilités. D'ailleurs, l'accord du 11 septembre 2011, 2021 pour une gouvernance apaisée dit très clairement fòk genyen de chanjman, fòk gen twalèt, fòk gen kout balè ki fèt au plus haut niveau de la police nationale d'Haïti, ke yo pran responsabilite nou. Nou kondane sa k ap pase a, paske peyi a pran an otaj, c'est des groupes criminels qui ont toujours été et qui sont encore à la solde de cette équipe qui a dirigé le pays pendant 10 ans, qui continue de créer le chaos dans ce pays. Il faut mettre de l'ordre, e m pral di nou yon bagay, pi gwo mal ki ta rive peyi Dayiti, se si se menm moun sa yo ki vin repran pouvwa a ankò. Sa vle di si kounye a yo genyen pwochèn eleksyon k ap gen pou fèt yo, si peyi a gen 1000 chèf gang, 1000 asasen, 1000 kriminèl, l ap miltipliye pa 100, sètadi n ap gen 100 000. Voilà la responsabilité de la population. Nan kad ankèt lanmò prezidan Jovenel Moïse la, jij Garry Orélien li menm te sou plas nan anviwon kay ansyen chèf leta pou kapab fè konsta e mennen kèk ankèt nesesè pou avanse avèk pwosesis ankèt lanmò prezidan Jovenel la. Katouch k ap pete. Trè byen. Se son katouch sèlman m tande k ap pete. M bon, a tou moman lè n tande bri yo, nou mande, nou menm panse se polisye anndan yo k ap tire, n ap mande poukisa. Ki rezon? Se jis an aprè nou menm vin tande bri moun. vwa moun k ap pale yo, nou wè se pa Ayisyen k ap pale. Se espanyòl yo t ap pale. Paske tout lè yo kanpe la, fè gwo bri, se espanyòl y ap pale. Y ap di tiye, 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 tiye. Konprann? Men espanyòl nèg yo t ap pale, tou senpleman. Se bri katouch. Bon, si m te gen kote pou m te kouri, m t ap konn kouri. Se pou son m ap tande yo. M dakò avè w, m dakò avè w. Se pa ti gad, se pa ti, se pa ti bagay sa yo m t ap Kolaborasyon w ap fè, w ap bay ti patisipasyon pa w la kòm abitan zòn nan, fè ti pale avèk jounalis yo, fè ti pale avèk moun yo la, donk nou di ke kòman sa te ye. Dakò? Men sa m pa kwè sa pral deranje w monchè. Nou te lakay ou epi n ap vin kote w. Dakò. Gade non. Kay sa li pa gen moun ladan l? Non. Li te gen yon moun ladan l, moun nan demenaje. Sa anlè a wi. Sa k anlè sa? Li pa travay. Se pa la. Men pa gen moun la tou la. Non, pa gen moun. Se konsa sa te ye, medam, mesye, yon peyi Dayiti tout espesyal, tout bagay nèt espesyal. Ebyen, mesye dam yo, yo te sou plas nan kad ankèt la, nou wè ke mesye yo k ap poze yon sitwayen kesyon, sitwayen an di tout sa tout moun te deja tande epi li fin ak sa l kite sa la zanmi m, pou l pa fè zen. Tout moun te tande espanyòl, li di l te tande espanyòl tou. Tout moun di yo te tande son bal, li di l te tande son bal tou. Li pa gen plis pou l ajoute. Se la nou kite w, n ap kwaze demen si Dye ve pou yon lòt enfòmasyon tou fe, tou flam. Rete la avèk nou zanmi. L'Amitié, byenvini! Ou sou Stephen 509. Enfòmasyon lokal kou entènasyonal, se la w ap konn tout bagay. Nou se de je w, de zòrèy ou byen kale, nou pral ba w enfòmasyon, ba w enfòmasyon.